Tafa, yon atis ki vrèman popilè, ke anpil nan nou renmen, ebyen jounen jodi a gen yon endividi mal entansyone ki ta pral pibliye plizyè foto ansanm avèk videyo Tafa toutouni sou entènèt la. Anndan videyo sa a, nou vin pote kèk detay pou ou e nou pral di w ki kote egzakteman foto ansanm avèk videyo sa yo menm yo ye. Men byen avan n ale pi lwen, n ap pran ti tan pou nou di mèsi a chak grenn nan nou ki toujou la ap sipòte nou, ki toujou ap like, ki toujou ap pataje e kòmante videyo nou yo. Mèsi a ou menm ki deja abòne e si w fèk kwaze nou ou pa t ko fè sa, abòne ak platfòm nan kounya la menm pou pa janm rate okenn videyo ke n ap poste. Nou pa pèdi tan, byen rapid ann rantre nan manman dosye a. Jan ke m te di nou nan entwodiksyon videyo a, gen Tafa, yon atis ki trè popilè, yon atis ki trè kalm, ke m konnen anpil nan nou renmen. Ebyen, jounen jodi a, ta pral gen plizyè foto ansanm avèk videyo li toutouni k ap sikile sou entènèt la, kote Tafa li menm, li gen yon endividi mal entansyone ke li te fè konfyans, yon endividi mal entansyone ke l te chwazi fè ti foto l toutouni, fè ti videyo l toutouni kote l ap jwe nan devan l pou l voye bay endividi sa sèlman pou l te kapab fè l plezi, petèt paske li renmen li, paske li te fè l konfyans tou. Ebyen, jounen jodi a, endividi sa, li chwazi pou li trayi konfyans Tafa. Jan m ap gade foto yo avèk videyo yo, gen nan yo, ta sanble se pandan ke Tafa li menm li te nan chanm ansanm avèk endividi sa, e endividi a li menm li ta ap filme Tafa toutouni. M panse jan bagay yo menm yo fèt la, se paske Tafa li menm li te aksepte pou misye li menm li fè foto l ansanm avèk videyo yo, se paske li te fè l konfyans. Ebyen, jounen jodi a, pou yon rezon ou pou yon lòt, endividi sa, swa se li menm ki pataje yo sou entènèt la, ou dimwens li kite yon moun gen aksè ansanm avèk telefòn li, e moun sa pa mechanste, li pataje foto sa yo ansanm avèk videyo sa yo sou entènèt la. Mwen menm pèsonèlman, m ap di nou se yon bagay ke mwen menm mwen kondane ansanm avèk tout fòs mwen, paske pa gen okenn fi dan le mond ki merite jan de tretman sa yo. Pa gen okenn fi dan le mond ki merite pou jèn gason ap fè yo jan de travay sa yo. Se vre, Tafa se pa premye moun ke sa li menm li rive, Tafa p ap dènye moun ke sa li menm li rive. Se pa paske Tafa li menm li atis ki fè ke mwen menm mwen pa tolere e pou videyo l toutouni monte entènèt la, men se nenpòt fi ke li ye a, piti kou gran, nwa kou blan, nenpòt moun ke ou ye a, nenpòt nasyonalite ke ou ye a, m santi sa li menm li vrèman enjis pou w fè yon moun konfyans nan yon nivo ou pataje e foto avèk videyo pati entim ou ansanm avèk li, epi pou moun sa li menm li pibliye yo sou entènèt la. Vin wè Tafa ki se yon atis ki yon pakèt moun kwè nan li, yon atis ki trè kalm, yon atis ki yon pakèt moun vrèman fè konfyans, pou wè se li menm jounen jodi a ki tonbe nan sitiyasyon sa, se sur et certain kote li a l ap tranble, se sur et certain kote li a li ansanm avèk dlo nan zye, paske gen twòp moun ki vrèman fè atis sa konfyans. Men nan yon premye tan, m pa blame atis la paske nòmalman e se prèske tout fi dan le mond ki fè jan de travay sa yo, fè foto ansanm avèk videyo voye bay patenè yo. Men nan yon pati tou, m kondane Tafa paske si l pa t janm aksepte fè ni foto ni videyo voye bay nèg la, se sur et certain a 100 pou 100 pa t ap janm ka gen ni foto l ni videyo l ki monte sou entènèt la. Nou kapab gen yon moun, si nou vle li mande nou foto avèk videyo toutouni. Nou vle nou fè l nou voye ba li. Si moun nan li pa mande nou tou nou vle fè l plezi nou voye ba li, men sèlman sa ke mwen menm m ap ba nou kòm konsèy. Lè n ap fè jan de foto sa yo, lè n ap fè jan de videyo sa yo, evite parèt vizaj ou. Menm si lè n t ap fè videyo a, vizaj nou te parèt, menm si lè n t ap fè foto a, vizaj nou te parèt, men aprè edite videyo a, koupe vizaj nou pou ke li pa parèt. Mwen menm se gason, m renmen ti foto sa yo, m renmen ti videyo sa yo, men m p ap ban nou manti, m p ap janm e twouve m nan pozisyon, m p ap janm nan nivo pou m gen nenpòt moun ke m te gen yon relasyon ansanm avèk li pou ke mwen pataje foto l ansanm avèk videyo l toutouni sou entènèt la. Mwen menm m ka di e sa ke m wè yo, videyo m wè yo, foto ke m wè yo, yo pa montaj paske ou kapab wè Tafa aklè, ou wè tout tatou ke Tafa li menm li genyen, sa li genyen bò kote l, sa li genyen nan dwèt li, ou wè tout pati ki vrèman gen yon mak sou Tafa, ou wè yo nan videyo paske se pa yon sèl foto, se pa yon sèl videyo, e yon foto, yon videyo te kapab bay manti, men 3, 4 foto, 5 foto pa kapab bay manti paske tout foto yo menm yo diferan e tout moun kapab wè aklè se Tafa ki nan videyo yo. Mwen menm m ta pral okouran de dosye sa, se aprè ta pral gen kèk atis ki ta pral reyaji sou dosye sa, m pa konnen poukisa egzakteman se atis yo ki konnen dosye sa avan, ta pral gen Djaby Ferray ki ta pral di atis m renmen anpil la pa merite sa, gen lòt atis ankò m wè ki pale ki di. Tafa Mi-Soleil pa merite jan de tretman sa yo, li pa merite pou jèn gason ap fè l jan de travay sa yo. Bon, nòmalman, m konnen gen anpil nan nou ki gade videyo sa pou rive jiske la, se paske nou bezwen konnen ki kote egzakteman ke foto yo menm yo ye. Alò, le mal est déjà fait. E gen yon paj Telegram ki rele Haitian Pie, ou di mwens Haitian P, ebyen, ki se yon paj, m p ap ban nou manti, paj sa mwen menm kapab kalifye l de yon kansè e nan kominote pa nou an, paske sèlman sa ke yo la pou yo fè, se pataje foto toutouni ansanm avèk videyo toutouni tout jèn ayisyèn e ayisyen ke yo jwenn sou paj sa. Ou se atis w ap jwenn ou la, ou se nenpòt moun, ou pa bezwen figi piblik, ou popilè sou TikTok, w ap jwenn ou sou paj sa depi ou konnen ou gen videyo avèk foto toutouni ki nan lari. Si yon moun vle al gade, sa se zafè k gade w paske foto yo menm yo deja pibliye. Si yon moun ou pa vle al gade tou, sa se ou menm ki konnen. Antouka, m renmen nou la fami, pa bliye, misyon pa m se pou m kapab enfòme nou e m fè sa ke m toujou dwe fè e sa ke m dwe fè ki se enfòme nou. Babay tout moun, a la pwochèn.